Menm lanmou an, menm plezi a, nou pote yon nouvèl videyo pou ou. Jiskavan nou antre nan sijè nou, bann pran yon ti tan poun salye chak moun, chak fan Show kè ki twouve w sou espas sa, pou nou di w ke ou enpòtan pou nou, ou plis ke enpòtan pou nou. San nou, nou pa t ap kapab prezan pou nou te ka gen moun k ap gade nou, pou nou te kapab gen moun k ap asiste nou. Jodi a, nan videyo nou, nou pral esplike w edikasyon seksyèl, ce que les enfants doivent savoir et à quel moment. Sa vle di se yon videyo ki vrèman enteresan, k ap gen yon kontinite ladan l. Sa vle di nou pral esplike w edikasyon seksyèl, kòman sa fèt, kòman paran ta dwe fè edikasyon seksyèl yon timoun. Sa vle di si n ap gade nan kominote nou an, n ap wè an reyalite li gen yon ti absans nan edikasyon. Ou pral wè dèfwa, ou wè paran an leve, li tyen aske li voye timoun nan lekòl, li ba l manje, li abiye l, li fè tout bagay pou li. Men quand il s'agit de edikasyon seksyèl la, w ap wè a 80 pousan gen moun nan kominote ayisyèn nan ki pa fè edikasyon seksyèl timoun yo. Si pa egzanp pye timoun sa ta chape, yon lè l ta poze manman l yon kesyon de sa k rele fè bagay la, w ap wè Monchè, timoun sa yo menm yon dan ou ka pèdi nan bouch ou. Paske yo pran l pou yon move bagay, w ap wè, anpil kominote, w ap gade nan edikasyon yo pa enkli l ladan l pou wè kòman sa dwe fèt, nan ki moman l ta dwe fèt. E ou menm antanke paran, lòske w ap atake tèm sa ki trè sansib, se pou w fè trè atansyon pou w pa fè dega. Lòske w ap fè edikasyon seksyèl timoun nan, se pou w trè pridan, li gen seri de bagay ke w ap esplike timoun nan, a yon moman done ou p ap parèt twò klè. Sa vle di gen seri de bagay ke l ap anvi tande, sa ki gen rapò ansanm avèk fè bagay la, w ap wè timoun nan, lè w rive nan pwen sa yo, fò w vrèman fè atansyon pou w pa fè dega. Lorsque vous abordez sujet de la sexualité et la reproduction, w ap wè se yon bagay ki trè sansib pou pa twò fè l, pou pa fè dega. Nan videyo nou jodi a, nou pral pale w kòman ou kapab fè edikasyon seksyèl yon timoun. Kote ke gen anpil paran, sa pa t rive fèt. Enben nou menm nan Show Cœur, se ansanm yon package w ap jwenn tout bagay, tout sa w te manke. Vin amize w sou chanèl sa. Ou menm ki nouvo sou chanèl la, si w poko abòne, fè sa kounya. Abòne ansanm avè nou, aktive ti klòch notifikasyon an. Konsa, a chak videyo ke nou lage, ou pap rate yonn nan yo. Edikasyon seksyèl. Ou pral gade edikasyon sa kòmanse o bèso. W ap pral wè lòske w ap fè edikasyon timoun nan, li gen yon ansanm de bagay ke timoun nan, w ap poze timoun nan, men lòske ou wè timoun nan poko gen yon konpreyansyon de sa ke w ap di a, ou fè yon retarde. Sa vle di, li gen seri de bagay lòske w ap fè edikasyon seksyèl yon timoun, fò an kèlke sòt, sa ke w ap di a, ou santi timoun nan gen yon ansanm de kapasite, yon entelijans de sa ke w ap di la, li konprann de sa w ap di la. Pou apre pou pa fè dega. Paske, edikasyon seksyèl, w ap wè, se pa yon pwen twòp moun abòde avè l, w ap wè se kèk grenn moun nan sosyete sivil la ki fè edikasyon seksyèl timoun yo. Sa vle di w ap wè, a chak tranch daj timoun nan te kapab genyen, ou menm etandone kòm paran, ou ta sipoze chita la pou kab esplike l kisa sa vle di lòske l wè yon bagay nan kò l, ou di mwens lè l gade li wè yon bagay ke li pa konprann de fi ak gason, ou se toujou la an mezi pou kapab esplike li. Lè w fè sa, ou prezan, ou gen yon ansanm de verite, w ap ba timoun nan, ou wè l gen yon konpreyansyon de sa ke w ap di l la, lè sa, w ap evite yon pakèt bagay lakay timoun sa. Paske, nan kominote ayisyèn nou an, w ap wè l gen yon pakèt bagay ke nou menm, nou pa twò ba l enpòtans. Lòske w ap pale de la sexualité, gen yon ansanm de kapasite ke ou menm ou pral gen, ou pral devlope, ou pral vin ansanm avè l lakay timoun nan. Fò w fè trè atansyon pou w pa fè de relasyon seksyèl timoun nan. Sa vle di, gen yon ansanm de estrateji ou menm pou itilize an manyè dedikasyon, an manyè dedikasyon seksyèl. Ou sipoze ke gen yon ansanm de matirite antanke paran, lè ke w ap esplike l tèm yo, pou pa fè plis mal ke le byen. Sa vle di, ou sipoze pran le swen pou esplike timoun nan, pou aprann timoun nan konnen kò l. Men se pa paske lè timoun nan gen yon kesyon ke l poze w antanke paran, ou pa sipoze kouri dèyè l. Men nan edikasyon seksyèl ke nou vini ansanm avè sijè sa, m kwè ke l ap gen plizyè videyo. Men nou ka kòman, nou te ka konsidere kòm se yon entwodiksyon ke n ap fè jodi a. Men nou p ap antre twòp an pwofondè. Sa vle di lòske timoun nan li tankou li nan laj 2, 3, 4 an, 4, 5 an, sa vle di gen seri de bagay timoun sa poko ka konprann. Men li gen sans de konpreyansyon lakay li. Pa egzanp, dèfwa w ap wè gen timoun yo tou piti, ki gen seri de konpòteman manman, papa gen anndan kay la, w ap wè timoun nan toujou nan yon sans li santi l jalou. Pase timoun nan menm si w wè l piti, men li gen seri de yon ansanm de konpreyansyon ki poko elaji, men li gen sans lakay li. Sa vle di ou menm paran, ou gen yon ansanm de konpòteman ke w dwe genyen anvè timoun yo. Lòske w gen yon jèn ti gason, yon jèn demwazèl k ap leve nan kay la, ou sipoze fòme l pou di l egzakteman, ou pa dwe nan bay manti. Lòske timoun nan poze w yon kesyon ki gen rapò ansanm avèk sèks, se pou fè tout sa k depan de ou menm pou w bay yon egzanp, yon esplikasyon ak yon ansanm de matirite etandone kòm granmoun. Si w pa fè sa, ou ka voye timoun sa ay fè pratik. Sa vle di lòske timoun nan gen yon ansanm de enfòmasyon ke l bezwen pa rapò a yon kesyon ke l poze w, ou menm etandone kòm yon paran ki pran responsablite, ou gen yon ansanm de esplikasyon, nan esplikasyon ke w ap bay li, w ap wè gen yon pakèt bagay ki pa rive defini. Pa bliye se pa sèl ou menm ki pale ansanm avèk timoun nan, li gen lòt ti zanmi, gen timoun ki trè dezòd. Sa vle di ke ou sipoze pran tout responsablite w pou fè edikasyon seksyèl timoun nan, aprann timoun nan konnen kò l, kòman kò l fonksyone, chak tranch daj timoun nan genyen, ou menm paran se pou w la a la disponibilite l, lòske w la a la disponibilite moun timoun nan, lè sa w ap aprann konnen kò l mye. Lè timoun nan kòmanse nan 9, 10 an, la l kòmanse, sitou pou tifi yo, la l kòmanse wè seri de siy k ap parèt nan kò l. Dèfwa gen timoun ki kòmanse fè ti tete trè bonè, gen seri de siy ki vrèman fèt nan kò timoun yo trè bonè. Men ou menm antanke paran, se pou w la a la dispozisyon, pa kite se yon zanmi ki pral fè edikasyon seksyèl timoun nan, epi lè sa, lòske li menm li te gen yon malè ki rive l, enben li menm gen anpil zanmi, lòske li gen yon malè ki te rive l, enben li toujou bat pou malè rive pitit ou a tou. Pa janm kite lè w gen yon jèn ti gason k ap leve lakay ou paran, yon jèn tifi k ap leve lakay ou, pa kite se yon lòt zanmi ki pi bon zanmi l, lòske gen yon ti koze sekrè, se yon zanmi ke l pral rakonte l, kote lè li fin rakonte zanmi an, zanmi an pral bay yon konsèy ake tout erè dèfwa, ke ou menm kòm paran ki te ka pote soutyen pou li menm, lòske gen yon bagay k ap devlope lakay li, lòske gen yon bagay ki prezante lakay li, ke li menm li pa gen twòp konpreyansyon de sa, sa vle di ou menm ou sipoze an bèl fòm e di fòm pou kapab esplike timoun nan kisa sa vle di, men ki konpòtman l dwe genyen pa rapò de lè l wè jan de siy sa yo. Kisa sa vle di? Sa vle di, w ap wè timoun yo lòske gen paran ki vrèman renmen fè dyalòg ansanm avèk timoun yo, w ap wè yo toujou anvi tande sa. Men de menm tou, ou panse ke se yon sijè ki trè, ki trè vag, men se yon sijè ki vrèman enteresan, ki trè enpòtan pou nou bay anpil enpòtans paske edikasyon seksyèl timoun yo, yo vrèman enpòtan, yo vrèman enteresan pou nou fè yo nan sosyete a. Paske w ap wè gen yon pakèt timoun ki rive nan gwosès prekòs, gwosès prematire, w ap wè si tout fwa ou wè gen yon ansanm de fòmasyon sa te fèt nan fanmi yo, nan legliz yo, w ap wè nou t ap gon jan, ka sa yo t ap gon jan diminye, yo pa t ap wè yon pakèt timoun piti k ap ansent, men si tout fwa yo te gen yon konesans de sa, yo t ap konnen men ki lè ak men pa ki lè pou rive rantre nan jan de bagay sa yo. Pa bliye n ap pale de edikasyon seksyèl. Dèfwa ou konn gen yon timoun li gen yon laj ke li genyen, li gen yon bagay li vin mande w pou esplike l kisa sa ye. Men fò ou menm antanke paran, fò w gen yon ansanm de responsabilite, pou w gen yon ansanm de matirite pou konnen lè w ap fè edikasyon seksyèl timoun nan, ki lè ou i ka tande tèl fòmasyon sou sèks, men ki nan ki laj ou i ta dwe genyen yon enfòmasyon pi avanse nan zafè bagay ki gen rapò avèk fè bagay. Sa vle di dèfwa nou tèlman mal, dèfwa yo tèlman konn mal esplike timoun yo seri de bagay, dèfwa ou voye timoun nan al fè eksperyans. Dèfwa, nou menm paran nou konn rann timoun yo strese lòske yo gon bagay yo ta renmen di nou, enben, w ap wè yo pè di nou li paske si yo di nou li, n ap kouri dèyè yo, nou fè yo stresan dèfwa. Se yon zanmi, yon vwazin li rele pou esplike l. Sa vle di fò nou pa fè sa, fò nou alèz ak timoun yo, epi lè w ap viv nan fanmi, timoun nan pa sèl manje li bezwen, pa sèlman voye l lekòl, achte rad met sou li, bay lajan. Men, nan edikasyon ke n ap fè yo, se pou nou fè edikasyon seksyèl timoun yo. Lòske w ap viv nan yon sosyete, w ap bezwen tout sòt dedikasyon. Sa vle di, w ap wè, se pou aprann timoun nan konnen kòman kò l fonksyone, konsa l ap evite seri de bagay pou li pa tonbe nan yo. Enben se te, jodi an se entwodiksyon sa ke nou te vin ansanm avèk edikasyon seksyèl. N ap toujou gen plizyè videyo sou edikasyon seksyèl sou chanèl Show Girl. Ou menm si tout fwa ou jwenn videyo sa li vin jwenn ou lakay ou, enben se sèl fason ke nou toujou di l ou ka ede nou. Se lè ou pataje videyo a, ou like li, epi ou abòne, ou kòmante videyo a. Lè konsa, ou fè kè nou kontan. Se te zanmi nou Frè Donald k ap prezante nou ribrik edikasyon seksyèl sou platfòm Show Cœur. Nou se Show Cœur. Nou la pou nou kapab fòme w e edike w, enfòme w sou edikasyon. Enben, si tout fwa ou wè kontni sa yo enterese w, pataje l yon lòt moun a okouran. Paske nou gon jèn timoun, pou al gade kòman ke timoun sa, ou menm ou sot fè yon pakèt depans. Se lòske w pa fè edikasyon seksyèl timoun nan, w ap wè timoun sa vin rive yon espas, l al renmen trè bonè. Li fè yon pakèt bagay, etan done ke nou gen pou nou fè swivi ansanm avèk videyo seksyèl, kòman w kapab fè edikasyon timoun nan, nan ki lè ou dwe fè sa, nan ki lè ou ta dwe di seri de bagay, enben, kontinye swiv nou jiskaske nou fini ansanm avèk tèm sa, edikasyon seksyèl timoun yo, fò yo fèt e ki lè ou ta dwe fè l. Se te zanmi w, Frè Donald, prezantatè Show Kè e n ale e n ap kwaze pou yon lòt ribrik sou menm chanèl sa. Pa bliye pataje l. Tchaw! N ale, n ap kwaze pou yon lòt videyo.